Byeneme, y ap tann pwomès la. La parole de Dieu déclare le jour de la Pentecôte, gon deblozay ki fèt. Amèn, legliz Bondye a. Le jour de la Pentecôte, gade non, gon travay ki fèt. Les apôtres remplis avec le Saint-Esprit. Gon bri ki, alelouya, ki sot nan syèl la. Gon van ki vante, li soufle sou mesye yo. Van antre avèk dife. Li poze dife sou tèt Pyè. Li poze dife sou tèt Jak. Li poze dife sou tèt Andre. Li poze dife sou tèt... Amèn, legliz Bondye a. Mwen deklare ke menm dife Pannkòt la, alelouya, ke l, alelouya, ke l poze sou tèt chak ouvriye ki anndan legliz la. Menm dife sou Pannkòt la, ke l poze sou tèt chak frè ki anndan legliz la. Menm dife Pannkòt la, ke l poze sou tèt, gade non, chak lidè ki anndan legliz la, pou kapab anflame, pou kapab ranpli avèk la puissance du Saint-Esprit, pou kapab ranpli avèk la puissance d'en haut. Amèn, legliz Bondye a. Men non, lè mesye yo fin ranpli avèk la puissance d'en haut, mesye yo fin ranpli avèk le Saint-Esprit, genyen plizyè aksyon ki gentan fèt nan lavi mesye yo. Gen plizyè aksyon ki gentan fèt. Legliz la, gade non, derape. Legliz la fòme. Legliz la fonde avèk les apôtres, avèk les disciples, avèk le Saint-Esprit ki desann sou yo. Ebyen, premye aksyon ki fèt, premye aksyon ki fèt anndan legliz la, le Saint-Esprit opere anndan legliz la yon gwo travay. Gade non, li rantre sou Pyè, li mete so sou Pyè, li rantre sou Jak, li mete so sou Jak, li rantre sou Andre, li met so sou Andre, li mete, gade non, li rantre sou Batèlmi, li mete so sou Batèlmi, li di, dezòmè, nou menm se pou mwen ke nou ye. Li sele mesye yo, li tanpe mesye yo avèk pwisans Bondye, lapè de Dye avèk legliz la. Maten mwen deklare ke le Sentespri de Dye kapab tanpe legliz la, ke le Sentespri de Dye kapab sele legliz la, ke le Sentespri de Dye kapab poze so l sou legliz la. Alelouya! Se sa l deklare nan 2 Korentyen chapitre premye, le vèsè 22, lequel nous a aussi marqués d'un sceau et a mis dans nos cœurs les arrhes de l'Esprit. Maten an, ke le Senyè sele legliz la, ke le Sentespri de Dye kapab tanpe legliz la, pou ke legliz la kapab appartenir directement à Dieu e anba pouvwa, kontwòl Sentespri. Lapè de Dye avèk legliz la. Dezyèm aksyon.